Bon, m ap salye tout moun sou ti odyo sa a m pral fè la jodi a. Sa depan de lè w ap tande odyo a. M di tout moun yon bòn bonswa. Sa depan de lè n ap tande l la tou m di nou bonjou. M pral fè yon ti pale, konprann, sou kòmsi sou pwoblèm peyi a, sou sa k ap pase, konprann, Ayiti. Jounen jodi a, paske m voye je m wè yon pakèt moun ki mal konprann, ki pran pòz tou yo pa konprann, ki pran pòz tou yo fonksyone, konprann, tankou idyo, ke yo pa wè sa k ap fèt la. Jounen jodi a, tou prè pou yo pran sa k ap pase nan peyi a pou yo mete l sou ti nèg ditou. Epi tou, li pa janm vre, e pa ti nèg ditou ki yon ti kras pwoblèm k ap pase Ayiti a la. E m konn anpil polisye konprann vrèman reyalite a menm ke yo pa pale. Menm ke yo pran pòz yo bèbè. Mesye, polisye yo, m ap di nou grenn bagay. Wè sa, jan yo ba nou direksyon an, yo ba nou move direksyon. M panse nou ka regwoupe nou antre nou pou n reflechi, pou n panse, pou n wè kot pwoblèm sa soti jounen jodi a. Nou panse polisye k mouri sa avni yo, de polisye k ap mouri nan peyi a. E nèg geto k ap tiye nou vre? E nèg geto k ap tiye nou vre mesye? Byen reflechi pou n wè si se nèg geto k ap tiye nou. Jounen jodi a, moun k ap tiye nou yo, se yo nou bay sekirite, se yo nou pran pou chouchou, se yo nou pran pou Bondye. Nou pran pòz nou pa konprann sa k ap fèt la, dèske w konprann pòch nou toujou bèl. Lalo tyen ladan yo. Gen yon polisye m tande ki t ap pale, yon polisye, m renmen tande misye anpil e m renmen misye anpil tou. Lè l voye je l, li wè peyi a kowonpi nan men l, li wè sa k ap pase, li lage pye l, li kite peyi a. Sa se yon polisye ki te pran enfòmasyon, ki te vle travay pou peyi l, li wè pa gen espwa pou Ayiti, l lage pye l. Polisye sa m dakò avè l, paske l konprann sa k ap fèt la. Yon pakèt polisye m tande k ap revandike, depi yo pale, yo pale de Vilaj, yo pale de Gran Ravin, yo pale, yo pran de tout lòt geto. Jounen jodi a, nou menm ki polisye yo, nou gen kontwòl tout cha yo. Poukisa jounen jodi a nou pa ini nou, nou pa ini nou pou nou fè yon bagay pou peyi a, mesye? Poukisa nou pa kenbe cha sa yo? Nou pa kòmanse mache sezi tout cha, antre lan baz nou avè yo, gonfle venn nou, pou n mache pran politisyen k ap kraze peyi a. Lè n koumanse fè sa, tout ti nèg geto konn ap pa vle kanpe avè nou pou n fè revolisyon sa. N ap regwoupe nou tou pou n fè yo poze jan yo ka poze a. Men si jounen jodi a mesye konn sa k fèt la, konsa l ap fèt. M gentan aprann la, nou gentan donnen nenpòt 7 jèn fi anndan Gran Ravin. Èske moun sa a nou touye yo, èske yo pa touye yo? Èske lè jan nou touye moun sa a, nou menm ki touye moun sa a, èske nou menm ki touye moun sa yo, èske yo wè nou santi ke nou menm nou pa gen fanmi, nou pa gen madanm, nou pa gen pitit? Èske moun sa yo nou touye yo, se moun nou jwenn a zam nou touye yo, oubyen ki te pa ka afwonte nou, nou viktim? Dayè, nou konn kot tout nèg Gran Ravin ye. Nou konn tout enfòmasyon, nou konn kot tout nèg Vilaj ye. Jounen jodi a, nèg Savyen ki tiye polisye yo, nou konn kote nèg Savyen yo ye. Sa vle di si n ap fè yon atak, m panse nou menm polisye Pòtoprens, n ap met tèt nou ansanm, se demantle n ap demantle Gran Ravin, nou demantle Gran Ravin. Se demantle n ap demantle Vilaj, nou demantle Vilaj. Se demantle nou pral demantle Savyen, nou demantle Savyen. Se demantle nou pral demantle nenpòt baz nou vle demantle a. N ap regwoupe nou pou n demantle l. Men grenn bagay pou nou fè si nou wè n ap fè yon bagay serye vre, fò nou mache pran tout cha yo. Bon nou kite cha yo pou bay gran nèg yo sèvis. Nou kite cha yo pou bay politisyen yo sèvis. Bon nou kite Ariel la lan boul figi nou. Epi tou n ap fè tout sa n ap fè yo la mesye. A mesye. An an resezi nou. Resezi nou. Wè si se sa n ap fè. Wè si se konsa n ap reyini. Si se konsa nou panse n ap reyini. Si se konsa nou panse n ap fè travay la, mesye m pa kache pale nou tout ap mawon. Tande. Nou tout ap mawon. W ap wè dechoukay. W ap wè gon bagay k ap desann nan peyi a la. Dechouke polisye. Tande. W ap wè m te di nou sa. W a di si la m te di nou sa. N ap wè gon bagay k ap leve nan peyi a la. Dechouke polisye. E yon grenn nèg geto p ap janm mouri non. M ap di nou sa, mesye nèg geto yo. Jounen jodi a, ou konprann, malay pou nou. Tande. Malay pou nou. Si malay pou nou ye, se nou pou met tèt nou ansanm, se nou pou nou dabò pou nou konprann, pou nou delivre peyi nou, paske nou menm, nou pa gen okenn peyi moun ap viv. Nou se Ayisyen. Jounen jodi a, nou konprann sa k ap pase sou, sa k ap pase sou peyi a la, k ap pase sou Ayiti a la, nou wè reyalite a deja. Nou wè kouman yo bezwen fini ansanm avè nou. Nou menm kòm Ayisyen, yo vire peyi a nan lòt sans. Yo fè Ayiti vin yon lòt Ayiti. Yo pa vle wè nou ankò. Fòk nou wè sa. Pa pran pòz nou gen rankin a entèl, entèl pa bon, se entèl ki bon. Mesye, ann fè yon gwoup WhatsApp pou chak nèg k ap jere, ou konprann, blòk yo. Ann fè yon gwoup WhatsApp pou nou regwoupe nou dabò, san ipokrizi. Yo, nou soti tèt nou nan sa nou ye a, mesye. Mesye, nou, e sèl nou menm, mesye, ki ka sove peyi nou. Wè si nèg sa yo jounen jodi a ki di yo se polisye, yo te ka sove, yo te ka sove peyi yo, solisyon an la. Se pa bloke lari, met popilasyon an kouri, se pou nesesè jounen jodi a, pa sa nèg yo ta fè. Nèg yo ta regwoupe, yo t ap regwoupe yo, Okay t ap regwoupe yo, Jeremi t ap regwoupe yo. Sa k ap mache kont yo, mache kont yo, Okap menm jan, tout lòt kote menm jan. Tout kote geto bandi ki ka konprann, ki ka reflechi, fè travay yo, regwoupe yo ansanm avè yo mesye, depi politisyen nan peyi a mesye, depi nèg nou konnen ou konprann, ki kenbe dwa nou, ki sezi dwa nou, depi nèg nou konnen ki te fè politik, se dwa nou yo mande, depi nèg nou konnen ki mete yo, ki chwazi chèf lapolis pa yo pou yo mete, gen nèg, gen de nèg nou konnen yo te chwazi yo pran kenbe minisyon pou yo mete. Jounen jodi a nou t ap tande bon bagay, nou t ap tande bon bagay, polisye t ap mete ti nèg geto, nou tout yon sèl nou ye. Ann di ti nèg geto, ann di polisye. E nou t ap met tèt nou ansanm, nou koumanse dechouke nèg sa yo nan peyi a la. Fè nou, fè yo ba nou peyi a blanch, paske yo pa ayisyen. Si yo te ayisyen, jounen jodi a la, e pa sa yo t ap fè nou. Se pa konsa yo t ap fini ansanm avè nou, e pa konsa yo t ap detwi nou. Mesye, polisye yo men m di nou kale je nou. Jodi a li lè pou nou wè klè. Jounen jodi a fòk nou konnen nou pa, Ayiti pa gen izin ki ni fè bal, ki ni fè zam mesye. Resezi nou mesye. Sa n ap fè yo la l pa bon. Wè mwen menm, wè jan n ap reyaji a la, m pa kache pale nou. E moun Kafou Fèy nou pral met nan pwoblèm. E moun Kafou Fèy nou pral mete nan pwoblèm. E sa n ap fè a la nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag. Ay serye m di nou la wi, sa n ap fè nou pa ka kanpe dèyè l menm pou blag non. Tout sa n ap fè yo la, pran ti jèn kòmsi yon bann ti jèn fi k sot Gran Ravin touye yo, nou pa ka kanpe dèyè yo. Paske tout zam Gran Ravin yo la, tout sòlda yo toujou la, nou toujou nou ka goumen, nou gen grenn nan bouda nou, nou fò. Yon sèl bagay mwen menm, gen kèk lojik m rantre, depi yon nèg pa anmède m, m pa anmède l. Mwen depi nèg la anmède m, ou tounen pongongon pou mwen, m ap tounen pongongon pou ou. Wè moun Kafou Fèy, Ti Lapli k ap pale avè nou. M pa janm voye nou kote nou. M toujou di nou sa. Wè responsab sa polis yo pran n asepte ansanm avè yo. Patwon yo ba yo direksyon sa pou detwi kòmsi ti jèn fi sot Gran Ravin. Touye yo boule yo, nou asepte. Apre sa, nou al koute radyo, n al plenyen nou. Fò al sou rezo sosyo a pou n al plenyen nou. E nou konn sa ki ka rive nou deja. E poze nou poze nou, e poze nou poze nou. Konnen lè n ap desann, nou desann pou bon. Tande. Konnen lè n ap desann, nou desann pou bon. Bat pou, bat pou nou fè nou pa fè mal pou desann. Sèl sa m ka di nou. Se sèl sa m ka di nou sèlman. Paske si jounen jodi a la, nou asepte polis yo ap desann bò stad, pran ti jèn fi, al touye. Èske ti jèn fi yo konprann lan a gen rapò a sa k ap pase, a sa k ap pase Ayiti la? Èske ti jèn fi yo gen rapò a sa? Èske yon moun ki pa gen zam nan men l gen rapò a sa k ap pase nan peyi a la? Mesye nou gen zam nan men nou, si nou vle fè yon bagay, si nou vle fè yon bagay, Nou konnen chak grenn polisye, nou konn kote yo konn nan ki bakòp yo sitiye, nou konnen nan ki komisarya yo ye, nou konnen yon bann se regwoupe nou t ap regwoupe nou fè yon gwoup wastap, wastap nou pale, nou di men ki, men ki, men ki, men kijan n ap oryante batay, konprann pou nou mete yon bann gran manjè sa yo deyò mesye danjere, konprann pou nou fè yon, pou nou fè yon lòt Ayiti wi. M pa panse ou konprann fason n ap reyaji la se li ki vrèman solisyon an non. M panse nou t ap reyaji yon fason, nou pa al pran vilaj, nou mete atè, nou kraze kay, vilaj nou pi an danje. Nou parèt Matisan, nou kraze kay, nou fè sesi, nou fè sela ankò, touye moun nan machin, pase nan machin pou nou di Gran Ravin, fè l nan baz Vitelòm, men Vitelòm vin pi danble. Nou fè l Lanmò 100 jou, li vin pi danble. Chak kote nou fè l, chak kote patwon nou ba nou direksyon pou n fè yon travay, se danble baz la fin pi danble. Menm patwon sa ki oryante nou, ki di nou al kraze ka Vitelòm, al kraze vilaj la, se menm patwon sa tou k ap oryante tou pou foul nou bal, pou foul nou zam pou pete zòrèy nou, bann enbesil. Mwen sèl Ayiti mwen pral nan kote polisye enbesil nan eta sa. M pa konn wè polisye nan eta sa. A di pou n gon peyi, chak patwon k moute, li vle pran 10 nèg li met nan chèf, san yo pa fòme, san yo pa pase nan akademi, li di nèg sa yo sa yo vini kounya. Yo vini yon sòt de bandi. Ou ta janm wè polisye ap reyaji nan peyi a, bandi p ap reyaji konsa. Menm pou blag. Kounya la konprann kounya e polisye yo vin pran plas bandi kounya la. Pandan nou di konprann se lari ki pwoblèm nan, se vilaj ki pwoblèm nan, se konprann se lanmò 100 jou, se vitelòm, se geto ki pwoblèm. Kounya la nou menm nou pa pwoblèm. Nou menm yo pwograme jounen jodi a yo fè yon kò legal, bandi legal ki pou konprann met peyi a nan sa l ye a, nou pa pwoblèm. N ap soumen nou tande. N ap soumen nou e Ayiti pa ka ret konsa. Ayiti pa ka ret konsa. Mesye, jounen jodi a, lè yon nèg geto dòmi, n a konn kouman pou n kanpe. Wè yon polisye ki mouri Latibonit, wè kijan polis yo ap reyaji, wè kijan yo sansib pou yon polisye. Lè yon grenn ti nèg geto tonbe tou, n a konn kouman pou n sansib pou li. Tande mesye, an chak chèf geto, ann fas tap pou n pale, pou n konn sa pou n fè. Tande, pou n konn sa pou n fè. Paske yon tan, èvè jan yo, jan nèg yo gentan vin mete nou la, nèg yo ba nou opòtinite, mesye, ann sezi opòtinite a. Nou pa t mande. Paske jodi a nou pa fè karate, mesye. Nou pa fè jido. Tande? E pa ponyèt, e pa kout pwen n ap fout nèg nan zòrèy yo, mesye, men zam ki nan men nou, tande mesye. Si yo ba nou opòtinite nou gen zam, mesye, opòtinite a nou ka sezi l tou, mesye, nou delivre peyi nou, tande. Sèl sa m ka di nou. Bon, antoulèka, mesye, pou polisye pa pou fè yo mèsi. Toujou touye tout ti jèn tifi k ap sot gran ravin, tande. E ou konnen mwen menm, m pa konn bliye. Lè kou pa m yo ap vini, yo frajil anpil, ou konn sa. E nou konnen, mwen menm, m pa pale met la. E pandan jounen jodi a n ap fè l, n ap panse pou nou tou, wi. Tande. E pa panse m panse pou nou. Pa fè fo panse non. Nou mèt poze. Se konsa nou vle reyaji, nou vle fè l, nou mèt poze, m ap ba nou repons lan. M toujou di nou sa, m ap ba nou repons lan. Nou ka pou fè yo pran responsablite nou. Tande. Moun bò Sanbaren ap pran responsablite. Moun bò isit ap pran responsablite. Menm jan nou ka dakò pou polisye yo ap pran ti jèn al touye konsa. Nou pa ka di anyen, nou ret bèbè a, e menm jan tou. Lè gran ravin mete sou tèt nou, tèt mòn an tou, l ap file bal nan bouda nou tou, nou p ap ka di anyen. Nou p ap ka rele anmwe sekou. M pa rele sekou non. Jis m lage yon odyo pou m met polisye dèyè yo sou men yo, pou m demontre sa y ap fè a, pou konn kote pou yo vin fè l. E yo gen zam, yo ka goumen, yo gen brenn. Yo pran antrènman pou sa, yo fòme pou sa. Pa fè kou an lach. Polisye pran nou. Se ti bagay lach sa a, konprann, ki met peyi a nan sa l ye a. Se bagay sousou sa ki met peyi a nan sa l ye la a. Nou sousou, n ak tout figi. E nou visye. Anpil polisye visye nou ye. Jounen jodi a nou tou prè pou nou vin mande m pou lekòl pitit nou, pou m vin mande m pou m peye, konprann, n ap peye kay pou nou, pou nan menm jounen jodi a tou, nou ka rele m tou, nou di men sa nou bezwen pou peyi a tou wi. Si yon frèt manch long nou vle prete nan men m tou pou m delivre peyi a, m ka prete nou, si nou pa vle fè batay ansanm avè m, m ka prete nou wi. Jounen jodi a nou pa ka di nou kanpe, pou n ap pran pòz, n ap bloke machin, boule machin, bay moun nou byen vòlè. Bann gang. Nou pi gang ke nèg geto. Nan inifòm sou nou n ap vòlè. Epi tou n ap pran pòz se nèg geto k vòlè. Mwen m parèt tout kò m wi. Di nou sa m parèt tout kò m. Pase m konnen ou konprann peyi sa e degaje w pou sove po w. Tout nèg e gangstè yo ye nan peyi sa. Ke l te premye minis, ke l te senatè, ke l te depite, tout nèg sa yo, tout se vòlè. Ou wè si nèg sa yo pa t vòlè, jounen jodi a, e pa kòb la t ap al pran pou y al bati, y al achte bèl kay nan peyi blan, al fè yon ta de bèl bagay nan peyi blan non men. Yo t ap bati nan peyi yo, peyi yo t ap gen sekirite, gen bagay yo pa t ap sitire nan peyi a. Graman tande nèg yo sitire l, yo pran pou yo mete nou nan kote jan nou ye a pou n ap mal viv, nou tout vi nou an danje. Nou tout, nou tout ap viktim. Nou tout ap pran kou. Sa vle di ou pa viktim jodi, ou di fò ka viktim, ou di fò ka viktim. Tande? Jounen jodi a, kòm ti medam sa yo pran, yo pran la, y al touye yo la. Sa k fè nou pa gon sèl pou polisye, yon frèt pou polisye? Sa k fè nou pa gon tonton pou polisye? Natirèlman, lèske yo nan geto, yo se bandi. Konprann nou ka, nou ka pran la yo touye yo. Pandan se tan bandi yo di, nou fout lach kòm polisye. Yo fòk koumanse ka yo touye nou, paske se patwon n ap, patwon n ap fè, n ap fè plezi. Wè moun n ap fè plezi a, se li k ap touye nou ke nou pa wè l. Jamè ke moun n ap fè plezi a, li k ap touye nou. Jounen jodi a, nou la pou n bay sekirite, nou ap viktim nan ensekirite, enbesil. Sèl bagay m ap di nou mesye, yon sèl bagay m ap di nou, opòtinite yo te gentan ban nou, yo ban nou opòtinite a deja. Depi chak nèg geto pa gen ipokrizi nan kè yo, yo p ap fè patwon pèp plezi, yo bay politik la vag. Paske nou menm, nou menm Ayisyen, nou pa amezi pou nou fè politik. Paske politik Ayiti fèt twò sal. E se ti nèg geto yo, mesye, touye je nou sou politik, sou politik la. Fè nou konnen, w konprann, nou ban nou an, ann sezi nou an menm pou nou pou nou delivre peyi a sou nenpòt fòm. Paske jounen jodi a, nou wè tout sa nou fè. Nou wè tout sa nou fè. Nou kouman bagay la ye? Tout rete anba. Yo p ap ban nou lòt non non. Kidnape nou vòlè. Nou pa gen nou pa gen pwoblèm a nou sa non. Polisye k mouri Savyen yo. Pito yo t nan gran ravin yo t ap fè kidnapin wi, t ap la toujou wi cheri. Tande. Pito yo pran nou te lage nou nan avi de rechèch kòm vòlè ke yo te gen lavi tou le. Wè polisye sa pito nou te zanmi m, m te peye nou chak mwa. Nan sa paske nan sa m ap pran e pran m pran pou m bay moun ki pi mal. Jounen jodi a nou gen ministè. Leta renmèt nou ministè pa gen pa gen lajistis pa gen leta. Tande. E tout moun fè jistis tèt yo. Tout moun jere vi yo jan yo kapab. Wè jounen jodi a se mwen k ap peye nou, nou pa t ap mouri m t ap la toujou. Men patwon yo la jounen jodi a nou ka mouri, men y ap fè tout estrateji pou yo pran cha a. Zafè nou menm ki mouri. Tande. Lè yon cha rete yon kote, yo fè tout estrateji nèt pou yo rekipere cha a. Men lè nou mouri, yo pa fè estrateji pou yo rekipere nou. Bann sansal. Epi n ap di nou bann nou polisye, mache touye moun. N ap mache touye moun lari, fè teyat, n ap di nou polisye. Nou konn sa pou nou fè byen. Nou konn ki direksyon pou nou pran byen. Mache dechouke politisyen, ki sa pou nou fè. Bay patwon yo do. Ann fon sèl a nèg geto. Pou n kouri apre nèg sa yo, rantre cha yo lan baz, se sa pou n fè, pou n kouri apre nèg sa yo. Konprann sa k pou fèt pou peyi a pou l fèt. Konprann? Konferans nan, nan konprann siyal n ap voye ale a pou n voye. Konferans n ap bay la pou n bay li. Pou n soti nan sa nou ye a. Paske Ayiti, konprann, konprann jounen jodi a, n ap yon konba, pa gen, pa gen moun kòmsi k ap byen viv nan peyi. Wè sa yo fè? Tèlman yo pran nou pou idyo, yo mande, yo mande 30 mil Ayisyen, yo mande yo pran pou yo, yo pran. Depi nan peyi blan, nou pa konn konsekans la.